3 zan nan legliz lan, ou poko janm fè jès avèk pa pastè a. Èske nou la? Ou poko janm bay yon don avèk pa pastè a. Li di anpil. Sè di, gen ti kat sa a. Li make di m se vre. M di madanm mwen pran l. Sa ka rive nou mete ladan l. Paske si m pa di 10 pousan, se pa tout moun la k ap travay. Èske nou la? Se pa tout moun la ki gen yon antre gwo nan men yo. Byen souvan gen moun nan lè sòti an se 100 dola l fè, se 120 dola l fè, fòk li bay kay la manje, li gentan gen twa kat timoun devan nan men l, e kòb la konn twò piti pou l rezoud pwoblèm kay. Èske nou la? Men sepandan, gen kat sa ou mete ladan l, se ou konn ka mete yon 250 goud pa mwa, se ou ka mete yon 500 goud, yon 1000 goud, se ou konn ou ka mete yon 10 000 goud. Se yon jès kanmenm. M pa chita nan dim dè dim. Rezon an, m pa chita nan dim mwen menm. E menm lè pastè ta rele ta di Manno, nan sa m rantre an, M ap fè w kado, m ap di non. Sa se volonte pa m. Men m vin chita nan jès avèk li, lidè a. Li di, pou gade pou wè fè 1 an, 2 zan, lidè a nan legliz lan, ou pa janm fè yon jès ansanm avè l. Sa ka rive se yon manman kado w pot pou li. Sa ka rive se yon kabrit w achte pou li. Sa ka rive se yon poul ou pote pou li. Sa ki enpòtan an, se fè jès la. Maten an m di frè Sony sa, m di frè Sony, an nou pran l konsa. Mwen di frè Sony sa, m di frè Sony pou m bouyi sa, mwen ale ekri dim, m pa chita sou dim nan. Ou konprann? Men m gade moun k ap ba w pawòl la, nan tout sa w ap antre, ou dwe fè yon jès avè l. Se sou sa mwen chita. Men, m p ap chita sou pastè a sèlman pou m fè jès. M gade sou ti mayestwo tou. M gade sou batè yo, ban m di batè yo mizisyen yo. M pa vle site non moun. Yo merite jès tou. Èske nou la? Yo merite jès. Pafwa, li konn vin la, menm fabrike la pa menm genyen pou lave rad li. N ap viv nan yon peyi pwoblèm, mizè. Li merite ou gen dwa fè yon shopping pou li. Li merite yon bèl monnen. Li nou agrandi legliz lan lè sa. Men si m pa chita sou dim, pa bay dim, m ap fè anpil moun legliz la vin.